jounen avèk chak zepolèz ki deja branche bèl TV sa ki se Zepon Show e à l'heure de l'émission e Boubout Konesans e ki toujou pase chak dimanch nan lè sa e pa fòseman avèk Frank Universel, kèkfwa se avèk Doukoman, kèkfwa se avèk yon lòt, kèkfwa se avèk yon lòt manm nan anviwònman n ap evolye a. Men jodi a m ap gen chans pou m prezante show a, m fyè, m kontan anpil. Kite m di tout moun bon mwa de mas, piske jodi a se premye mas. E sa vle di anpil bagay, medam yo ap alonè dimanch k ap vini ankò. M swete ke klèb la toujou gen pil medam yo la byen klere. M pa konn si se telefòn mwen ki byen pran yo, men mwen se bagay ki ekstrèmman enteresan. Nan ribrik sa a, nou toujou gen chans pou ke nou dekouvri yon bann bagay lakay yon atis, oubyen lakay nenpòt ki moun li ye a, sa l renmen, sa l pa renmen, sa n ta, sa n pa ta janm imajine de li, men l gon bagay konsa lakay li. Se yon show konsa, si n konn gade Pi lwen ke zye ki pase sou Karayib, se prèske menm bagay la. Jodi a, Frank Universel ap gen chans pou li akeyi sou plato a, se yon atis ki pase de prezantasyon deja, misye fè anpil siksè, swa nan mizik, swa nan foutbòl, swa nan flite seriz, misye fè bagay sa yo byen tou. Non, fò m dekri li, se atis se Joey! An nou aklame atis Joey pou li silvouplè. Atis Joey, byenvni e ou nan Zepon Show, e nan lè e ribrik konesans, e jodi a m fyè pou ke m pral entèvyouve ou, m pa konn si se premye fwa m pran w, m fè show sa anpil fwa, men m kwè sa yon dezyèm ou yon premye fwa m pran w? Yon dezyèm. Eben, moman rive pou salye moun yo e pou prezante ou an kèlke minit. Ok, bonswa. Bonswa. E non pa m se Guy Févry. E gen moun ki rele m Mèt Févry, konsa tou gen moun ki rele m Ti Eli paske papa m rele Eli. Konsa tou gen moun ki rele m Joey, m pa gen pwoblèm. Gen moun ki rele m Lekontrè paske non atis mwen se Lekontrè. Jodi a m kontan paske mwen nan ribrik la. Vwala atis la, e ou pa di kote w soti, èske w se nèg Ginen, èske w se nèg Kotdivwa, èske w se nèg Kanada, èske w se nèg USA, èske w se nèg Meksik. La Mestik non, li vin la pou jere tou. Meksik. Ok, e m se nèg nan Nip, e komin Arno. E depi an 2009, men m ap evolye pa bò isit. Ok, se yon plezi. E nous sommes au troisième mois. Donk, ou gen janvye, fevriye, mas. Alò, mas la fèk kòmanse, men nou nan twazyèm mwa kanmenm. Èske ou ka ba nou ki pwogrè ou deja fè pandan nouvèl ane 2020 sa a kòmanse? Oh, wi, m fè pwogrè paske m sot fè yon sezon la, m pa chanpyon depi premyè janvye, m te sot isit avan se medam m t al jwe an Savou, m chanpyon, lè m rive m wè yo te bay coach ekip la, epi lè m gade m wè yon pakèt jwè k ap jwe chanpyona nasyonal, mwen k ap kotche yo. Oh, se siksè, donk pa gen lòt siksè ankò, pa gen lòt pwogrè ke ou rive fè pandan peryòd sa? M panse m pa twò fò preparasyon avèk. Ok, kisa Guy Vlon t ap regle pandan tout tan l pa janm vin nan Zepon Kreyòl la? Men pou byen di w m pa t ap regle anyen, neglijans. Men lè fini tou m te wè Zepon yon jan ap mòde la ditou. Paske yon lè m vin nan Zepon la m jwenn 3 moun. Yo di m pa t gen. Yon lòt lè ankò m te gen randevou avè w, bon, menm lè ou pa t la, ou di m telefòn ou ki te fè ki fè w pa t bon. M vini ankò m jwenn pa t gen Zepon. Ok. Sa li vin dekouraje m. Men e pa yon anvi ou pa t anvi vini, e pa lage w lage Zepon tou? Non. Zepon, Zepon fè m. Guy Vlon touye moun deja? Non. Guy Vlon pako touye moun? Ki relijyon Guy Vlon? Èske m gen relijyon? M se yon moun ki inik. Ou pale fò. M se yon moun inik, m pa kwè m gen relijyon. Oh, ok, ou pa gen relijyon. W ap viv. Ok, tankou mwen t ap viv nan yon gwoup m t ap gade sou WhatsApp semèn pase a. Gwo, an kreyòl pwen for life. Non. M te wè w ap ri, ou renmen bagay yo, m te wè w, m te wè w. Non, m gen kèk tan. M pa soti m avan yè la. Wi, pa gen 5 jou non ki espase m. Pa gen jou ki espase. Ok, ok, ok. Wi, wi, wi. Ou t ap bay videyo chawa, foto chawa. Non, te gen bagay sa yo, paske m te vin kite gwoup la. M pa t janm pale sou gwoup la. Ou toujou ri, m toujou ap ri, ou pa janm pale. Non, monchè, m t ap ri paske y ap joure Mikenlove, y ap joure Mikenlove. Sa vle di mwen menm m pran plezi m, deja sa ta m fon ri. Gen moun k ap plenyen chak fwa m rete tèt mwen, mwen mete mwen. Wi. gade, gade dwat, gade kamera dwat, mwen w ap gade konsa, gade isi, gade dwat. Men, mwen wè w te renmen vibe yo, sa k pase menm? Sa se pa vre? Ah, ok. E, Give Love, poukisa w ta renmen My Love nan lavi w? Pou sex friends oubyen pou mennaj ou? Pou mennaj mwen. Pou mennaj ou. Yeah. Sa rive Give Love twonpe fanm deja? Pale fò, pale fò. Anpil fwa. Anpil fwa. Kisa l fè? Anpil fwa. Pale fò. Poukisa w ta renmen Francesca nan lavi w? Pou mennaj ou oubyen pou sex friend? Well. Pale fò, pale fò, pale fò. Paske nan moman, m se yon moun k ap goumen a destine. Ah wè, gen frap. M ap chèche mwayen pou mwen pa soufri, men m p ap goumen ak destine. Men ou di m w ap goumen ak desten la kounye a. Eksplike m fraz sa, m pa konprann li. Non pwochèn ribrik m ap ka eksplike w li. Men e pa kounye a. E pa kounye a, e pa kounye a. Èske sa rive deja Give Love anvi manje yon zanmi l? Ou wè zanmi an bèl, ou di waw, sa manjab, m anvi. Sa rive m souvan menm. Prèske chak jou. Ki dènye fwa sa rive? Sa rive m kèk jou. M pa raple m. Sa rive m kèk jou. Sa rive kèk jou? Ok, ou te wè yon zanmi w, epi li manjab. Ou konn di yo sa oubyen ou pa konn di yo sa? A ben, lè m di yon zanmi, e pa yon zanmi twò twò pwòch mwen. Zanmi kanmenm. Wi, wi, yon moun konsa ki m ap imajine. Konbyen fwa fanm bat ou deja? Oh, sa poko fèt non, men nou konn goumen. Ou bat fanm deja? Oh wi. Ban m 3 rezon ki fè w pi renmen bat fanm. Premyèman, mwen di yon bagay ki pa fè m byen, oubyen si w tire m kou avan. Donk, m gen dwa wè kèk bagay ki pa fè m byen. Lè w wè kèk bagay ki pa fè w byen? Tankou ki bagay? Men kèk bagay ou ka ba nou kèk egzanp monchè. Pale pi fò, pale pi fò. M pa anvi di. Ou pa anvi di kèk bagay konsa, men gen kèk bagay ou wè. Yon mouvman tankou Zepo Give Love, kisa w wè l ka itil peyi a pou pwogrè? Tankou? Tankou Floguet ki sot ap deklame la. E m panse gen kote Floguet t ap deklame. Oh, pale fò non, m tande. A vle di, li t ap on jan touche anpil moun, epi sa t ap rive nou tankou lè w gade yon bèl atis tankou Fany. Bò gouvènman oubyen nan bò opozisyon? Opozisyon total. Poukisa w nan bò opozisyon an? Sa vle di menm, paske m wè opozisyon an menm, e li ka fè yon bon travay paske menm, li pa bò pèp. Ok. Ki moun ou ta renmen prezidan aprè Jovenel? Nenel Cassy. Ki moun ou ta renmen depite aprè Lumeron? Frenchy Désir. Ki moun ou ta renmen nan plas Pè China aprè l pa majistra ankò? Ernest Casimir. Kiyès ou ta renmen nan plas Ernest lè l pa kazèk ankò? Bon, m pa vrèman, vrèman, vrèman wè. Si aprè tout mouvans ki te genyen nan kad enstabilite politik nan peyi a, t ap gen 5 politisyen ou t ap medaye pandan ane a, kiyès ou t ap medaye? Pran san w, fè klasman 5 politisyen ou t ap medaye pa rapò a sa yo fè. E pa moun ki lidè deja. E wi, moun ki lidè deja. M ta renmen w pale fò paske jan mwen a la, bokè a di m li manke jwenn. Vwa w manke ay. An premye, m t ap medaye Don Kato. Don Kato, yes. M t ap medaye Nenel Cassy. Yes. Epi Anel Belizaire, yon nèg m t ap medaye tou. Epi, wi, Rony Colin, se youn nan nèg m t ap medaye. Lòt la kiyès li t ap ye? Ale, ok, m pran senatè Bob. Bob la. Yeah. Si ta gen 5 politisyen kounye a ou t ap retire yo nan pòs ke yo ye kounye a, kiyès yo t ap ye? E poukisa? 5 non. Jovenel, kòmanse non! Non, non, monchè, non, Jovenel t ap an premye. Yep. Epi, paske gon pakèt nèg m wè vin nan lespri m nan, m wè manda nèg sa yo fini. Tankou, m ta di, Gary Bodeau. Malerezman, manda l gentan fini. M ap di yon senatè pou rele Cado Denis. Se senatè Nip li ye. Twazyèm senatè. Gracia rete, ou pa di Gracia. Oh, Gracia Delva. Lapin tou. Lapin toujou la kòm minis, wi, frè. Nou konnen yon pakèt abolotcho, m pa twò ret sou yo. Ok. Sa pa twò nan may mwen. Si Guy Vlore ta kwaze avèk Jovenel a 2, li gon M14, ki reyaksyon Guy Vlore? Jovenel pa gen sekirite, Guy Vlore gon M14, li kwaze a Jovenel a 2. Ki reyaksyon Guy Vlore? Bon, m ap triple Jovenel, aprè sa m bwè san, m virel fason. Si m bwè san. M p ap tire l, aprè pou m al konsa. E ban m 5 rezon ki fè w pa ka wè Jovenel. Paske premyèman, depi lè m te fèk wè Jovenel, gen moun ap gade sa, men li te toujou pa t nan sans mwen. Jovenel pa t yon moun te janm konnen li te okipe okenn pòs nan peyi a. Kisa l te konn fè? Jovenel yon nèg ki bay manti anpil. Donk, lè Jovenel vin avèk pwogram bannann, m sonje m te konn toujou ap pale sa. Bon, y ap di Jovenel te gen tout bannann sa, poutan y Akayè yo te toujou bay priyorite. Kote ki gen plis bannann? Kote l vin avèk bannann sa? M te toujou di menm m p ap nan moun ke m pa rekonèt. Depi m pa t vle wè Jovenel tou pa rapò avèk Martelly. Martelly yon nèg ki te vin pa nan sans mwen menm. Pandan 2 mwa pase yo, ki mizik rap ou tande plis, ki mizik konpa ou tande plis? Mizik konpa m tande plis, Tanpri jwe li pou mwen. Tanpri jwe li pou mwen. Zenglen. E mizik rap m tande plis, e se yon mizik Papa Titòg ki rele Nan peyi m. Oh, m pral nan peyi m pou yo. Pa fò nan rap, monchè. Twòp pwoblèm nan peyi m. Twòp pwoblèm nan peyi m? Ah, ok. Misye pa di w ko non, chantè rapè sa? Non, non. Li pa di w ko? Orijinal. Bon bagay kameraman, w ap travay, w ap travay. Ki radyo ki vle w tande plis pandan ane a kòmanse a la? Zenith. Zenith di kounye a, l ap gen 5 rap, l ap gen 5 konpa ladan l. Kiyès ki t ap ladan l? W ap fè yon albòm k ap gen 10 mizik, 5 konpa, 5 rap. Kiyès ki t ap ladan l? M ta pran Kadilak Fo Gomès. Tankou menm mizik Papa Titòg m te di la, li vo rap wi. Apre sa, Baky gen yon lòt bèl mizik ki fèk soti la wi. Pote l ban mwen. Pote l ban mwen. Sa fè 3. M t ap pran Ase pou nou. 4. Lòt 5 la, yon mizik ki fèk rive sou mwen, Enbesil rap avèk Sa gen Lafouche? Ok. E konpa? Tanpri jwe li pou mwen, m gentan konn w ap di sa. Wi. Apre sa, I miss my ex. Non, mwen k ap pale. M montre w konpa yo pa al di m konsa yo mande pran bal. Li ka enkwayab tou. Li ka enkwayab. Enkwayab la menm, ki jan m vle eksprime nan tèt mwen. Enseparab, T-Vice? Non. Afè w ayisyen. Atis e mizik Mike Love la. Oh wi, wi, wi. M te tande l yon sèl fwa, men piske l vin nan lespri m, m t ap mete l. Paske mwen renmen lè moun m rekonèt, lè m ka wè moun nan, m ka pale avè l, epi l ap fè sa k bon. Lè yon moun konsa. Men sa fè m pa twò, twò, twò onore moun m pa konnen. Sa fè w ap wè, nan atis, se moun ki yon jan pi pwòch mwen. M di moun m ka kwaze pi souvan, e yo m toujou fanatik mwen. Ok. 3 rapè Fwoche ou santi li gen kontwòl rap la pou kounya? 3 rapè Fwoche. M t ap di Wadman. M t ap di Lexi. Wadman patnè figi trapèz la? Mwen misye gen figi pou pistach. Gon nèg ki te di sa non, li te ba l yon frap konsa. M di l. Paske menm mwen m t ap di mwen m pa rap ankò. M ap di m di Vize Mike. Vize Mike. Ok, ki mizik rap pou rap ki pi make w nan tout sa n fè deja kòm pwojè, kòm eksplwa, kòm espektak? Pou fanm sa. Te gon enspirasyon patikilyè ki fè n te ekri l, kiyès ki te ekri tèks la? Bon, wè, ide a, e mwen ki te fè, e mwen ki te vin avè l menm. Wi. Sa vle di nan moman. Nou tout met plim. Nan moman m te gon ti fanm m te renmen anpil. Lè a nou mèt di nou tout te, nou te 40 zong. Lè nou 40 zong, tout te gen, sa vle di nou chak te gen son moun nou te etènize nou epi nou te wè nou te chita ansanm. Ok, lè w ap chante pou fanm sa, ou anvi pran lanmè pou li, ou anvi, ou anvi, ou anvi, ou anvi, ou anvi. Èske avan menm ou te gen fi sa, oubyen m pa konn si w te vin genyen l, sa konn rive ou sal kò w pandan w ap imajine yon bagay de li? Pa fòseman li menm non, men sa konn rive m souvan. W ap imajine yon moun, epi. Nan rèv mwen, konsa tou, m konn pa menm fè rèv mwen, m leve mwen bade. Oh. Ki bèl moman w pase nan lanmou, silvouplè? Yon moman, ka gen de moman, men omwen si w pran nan youn nan moman yo, sa a li inoubliyab. Mwen pa pran anpil moman. Ye, sa k fè m di w sa, ou ka pase anpil, men atansyon lè w ap reponn li la. Atansyon. Ok, pa lontan sa la. Pa lontan sa la? E 15 fevriye. Oh la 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 la. Se prèske pou 14 fevriye. Se kòmsi w fin sou epi w di m pral depoze jou 14 fevriye ou pral lage l nan Non, non, non. Ok. A mennaj ou oubyen sèryezman nan mwen. Bla. Repoze kesyon ankò. Èske se avèk mennaj ou oubyen avèk yon sex friend? Kisa k sex friend? Ah, mwen yo deja monchè. Ou konn sa yo deja monchè. Se yon moun, lè w rete ou bòleng. Lè w rete ou Kisa k bòleng? Lè w rete bòleng, se pa egzanp, e kounye a yo di mwen renmen avèk Sèjlin. E pa yo non, prezidan, ansyen prezidan Zepon Kreyòl la. Li bezwen dyabolize m, li di mwen, non, fò n pale ba yo, ou konnen mwen menm m gran jipon radikalite m. Li bezwen dyabolize m, li di mwen renmen a Sèjlin. M pa renmen a Sèjlin vre. Kounye a imajine w si m ap try. Ou konprann sa m ap di w la? Kisa try la? Eseye. Si sa a gonfle, si sa a gonfle epitou m ouvè janm ni epitou m mete l, e sa a menm di nou li. Lè sa a li vin sex friend mwen, bon l pa mennaj mwen m ap bay li, ou pa konprann sa m di w la? E sa a, èske se yon moun konsa? A li te mennaj ou? Ou di ou pa vle wè Jovenel non, Jovenel te bay manti wi. E mennaj ou vre? M di mennaj mwen menm, m di bagay sa. E mwen k konn kè m menm, dayè mwen k ap di l menm. M konnen, konbyen poz, konbyen poz ou te fè jou sa? M pa anvi di menm. Ah, atis sa. Oh, relax. M gen dwa pa anvi di. Plat e plat. Sa vle di menm jan gran papa m avèk gran grann mwen. M pa konnen, m pa t konn gran papa w, m pa t konnen bagay sa yo menm. M pa konnen. Èske si m aranje tab sa ou ka montre m kòman? Non, w ap ban m yon egzanp monchè. Moun nan, non, moun nan kouche epi m kouche sou li. Gen plizyè fason moun kouche sou moun monchè. Ou di m la Joey, nou pral fè lòt Li renmen bay. W ap jis montre m. W ap jis montre m monchè. M la wi, m la wi kòm echantiyon. Bon, ou tande? Ou tande? Ebyen, m la kòm echantiyon. Février, ouvè kò. Février, vin ban m, Février, vin ban m la. Ah, m pa twò fin li non. Février, vini, vini, vin ban mwen la. Ah, echantiyon, echantiyon pa konn tout konplikasyon sa. Vini, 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 vini. Montre m, vin montre m, Février. Men, wi. W ap montre m? M pa t vin la pou tout bagay sa yo menm. Yeah, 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 yeah. Nou wè kòman? Nou wè kòman? Ok, e ki kri ou konn bay menm lè w fè bagay sa yo? Yo eksplike m gen yon mesye yo rele Laissez-moi. Ou konprann nan bal nan fi. Men nèg ki renmen priye, nèg ki kwè ki trè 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 espirityèl epi lè misye fin marye, l al nan ti bagay avèk madanm ni epi lè misye ap vini misye fè lou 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 lou. Gen nèg ki konn ranni tankou bout. Tankou vwazen Malori a. Ou konn tande Malori? Malori konn vwazen konsa? Kòman misye konn fè? M di Malo èske l konn tande la di wi sa vle di ou ka tou di Malo. Non monchè, ke Malori fè l ap gade show a. Paske tande m tande m tande. Tande w konn tande? Kisa w konn tande? Non, non, m pa konn pa. Ok mèt Févry, Févry. Pale m de rap pou rap pou kounya. Rap pou m ta pale de rap pou rap, m t ap renmen Ayiti tou le 3 nèg rap pou rap. Tou le 3 nèg yo sèlman? Manadjè ankò. Gon grenn bagay ki atire atansyon m jodi a. Èske w sonje sa m pral li la a? Monsieur, madame, le département du management du groupe Rap pou Rap surnommé, alò, e gwoup rap surnommé Rap pou Rap, tient à vous féliciter pour les multiples efforts que vous faites pour contribuer grandement au bon développement de notre communauté. Pwen, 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 pwen. Epi, gen demann ki te fèt pou yon pwojè videyo. E te gen delè 30 jen 2018 pou yo te ba nou sa ba nou. Bon, gen plizyè lèt ki bay, gen kòb ki rantre, e jodi a lakou ap kraze. N ap di m kot kòb sa yo fè, paske n ap veye nèg k ap fè bagay E sa, men, e sa m ap di w. Non, men jodi a w ap pale ou devan nou la. Tout moun te konn tande rap pou rap. Yo pa tande rap pou rap ankò. Sa, ou wè se jak m gen m fè yon emisyon konsa avè w isi a la. Y ap di m konbyen kòb ki te nan kès la lè cégep kraze. Fò w eksplike m byen cégep yo kote yo fè. Fò w bay eksplikasyon. Jodi a tout nèg bezwen rapò Petro Caribe. Yo bezwen rapò sa yo tou. Rap pou rap, lèt sa yo, se yon nèg ki pwòch mwen ki te tape yo pou nou. Yes. E m kwè nèg sa te ba nou kòb. Konbyen kòb ki te rantre? Si w konnen ou ka pa konnen. Bon, sa vle di, Sa k fè rapò ap kraze jodi a? Nèg ki te tape lèt la, ou di, menm li menm tou li te bay kòb. Bon, mwen menm nan rap pou rap, m pa t konnen. Sof ke m konnen. Non, e sa k fè m di w gen bagay ou ka pa konnen. Wi, sof ke m konnen e gon sponsor ki te ba nou 1500 goud, gon lòt ki te ba n 500 goud. Li te nan men Alaba, li te di m konsa, li sou moncash li. Apre sa, yon lè l vini, li di m, e, sim telefòn li an bloke, e jiskaprezan la, depi n disponib, a vle di pou n bagay kòb la, demen paspò la, l ap mete nan ka n ap bagay avè li jiskaske rap pou rap pa janm rini, depi avan yon dènye pwogram ke m te fin jwe, manadjè a te joure animatè. Non men m kwè, men m kwè e pa sèlman. Depi lè sa pa t janm gon reyinyon epi jiskaprezan tout nèg ap gade youn ap gade lòt la. M toujou santi m nan espas. Paske m pa kwè Alaba te gen aksè pou te resevwa kòb. Nou pa di m ki kòb ki te rantre deja. Ou wè, nou pa di m konbyen kòb ki te rantre tou. Ou pa konprann? Wi, m konprann Alaba gen dwa gon nèg ki pwòch li. Estrikti, m konnen rap pou rap te genyen an, dèfwa nou konn fè reyinyon la, nou fè plizyè reyinyon. M konnen m te konn fè plizyè reyinyon. Anpil reyinyon nan Ronaldini. Men lè kòb yo vini, m konnen se management lan ki jere kòb sa yo. Kounya, pale m mesye. Sa n fè ak kòb la? Nèg pral Chili, nèg gen moto, ou te gen yon ti moto. Fò m konnen, non men fò m konnen ak ki kòb. Non, fò m konnen, m ba w rapò a wi. Bon, w ap di m, gon lòt bagay ou di m la. Ou di m konsa, menm moun ki te tape lèt sa a. Wi, li bay yon bagay. Li te bay yon bagay tou. Mwen menm, menm, menm la m pa t konnen. Ou ka pa konnen monchè. Ou ka pa konn tout bagay. Ok. Donk, e sa k fè m, jodi a m envite w, kòm yon nèg ki nan rap pou rap, pou w bay eksplikasyon. Gwoup la kraze oubyen li pa kraze? Mwen di gwoup la kraze menm. Paske m prèske wè menm foto lè nèg yo poste yon foto, yo di sa e lè m te rapè. Sa di jan nèg la pale de lè m te MC. Sa vle di gen nèg pa MC ankò. Konsa tou gen moun yo rele gen nan, a di malgre manadjè nou pa twò twò aktif avè nou, paske pa jiska prezan l ap gade nou an je. E gen rapè m konn kwaze, yo di m konsa, ah yo te rele m pou yon pwogram la, te gen kòb wi, ah m di m pa rap ankò. M di nou met fen. M di ah, ebyen ok. Ok. Men èske nou konn byen jere bagay nou yo, dokiman nou yo? Tankou sa se yon dokiman m jwenn atè. Ou konprann tout moun wè li? Sa ou dakò se siyati manadjè a, wè li? Wi. Wè li? Wè li? Se yon bagay nou ki te tonbe atè. Nenpòt moun ka di nou vòlè, mesye. Ou konprann? Sa y atè m jwenn li. Wè li? Ou konprann? E talè a ou ap di ou apre ou pa ta renmen Jovenel bagay ankò, nou menm tou nan rap pou rap, m santi moun ki t ap jere ba yo te mal jere yo. Sa la moun ka di anpil bagay avè l, ou pa konprann? Ou konprann? Jerry siyen la, Jerry Maxi, se manadjè a. Ou pa konprann? Ou pa gon ide de kantite kòb ki nan kès la menm? Ou pa gen idée? Non, m pa konnen. Sèlman m konnen 2000 goud m te konnen, epi te nan men yon moun. Avèk 2000 goud sa, li di m konsa, sim li te bloke, men nenpòt lè yo deside yon bagay sa li menm li prè la, l ap fè tout sakrifis. Ok, ok. Guy Vlò yo di m gon pòsyon nan, bon, byen ke w pa vle bay verite, gon pòsyon nan kòb ki nan kès rap pou rap, ki jwenn ou, ou fiyanse deja, ou pral marye. Gon verite nan sa oubyen pa gen verite ladan? Pa gen verite ladan. Alò se a kòb pa w fiyanse? M pa fiyanse ni m pa pral marye. Oh, ou pa pral marye avèk tifi ki rete Leyogàn nan? Tozen m t ap di m pèdi. Tozen. Ou pral marye avè l? E vre? Oh, e pa Tozen mennaj ou rete? Ki bò mennaj ou rete? Pa fè nèg la pran kranp. Kolden. Pran yon chan pou fanm sa, yon bagay ki t ap travèse w. Ou ka alèz sa pou pale mèt la. Si yon nèg gon, e pa yon koupe w gen mèt la, ou pè pale de mennaj ou mèt la. Ok, ki bò l rete, ki bò l rete, pale avè nou. Leyogàn? M pa mete w nan sans pou w konprann mwen. Ok, ok. Sonje gen 3 oditè k ap gade show sa k ap kare nou apre sa. Mwen menm, m ap tann moun k ap kare, m ap pare pou moun k ap kare. Fòk moun nan legal do pou l rele m. Flo, avanse pou gade sa. Papa, wi, reponn mwen non pou m konprann. Wi, m di èske moun tande w pral marye a, èske se Tozen l rete? Ou di m. Non, sa m pral di w la, m wè w se yon moun, sa vle di, sa vle di, e pa yon bagay ou konnen, sa vle di chache w ap chache. Men, chache w ap chache. Yeah, paske m pa pral marye. Non, men chache w ap chache. Ni m pa fiyanse. E vre? Non. Ok, ok. M pral di w bagay menm. Ann vire sa yo. Ki bò mennaj ou rete? Fò pale fò! Pou m ba w verite a. Se twòp li gen. Ret poze. Ay di men pou le moman, avè di m gen kèk tan la depi m pa byen, avè di m pa ka konnen si m gen mennaj, m pa gen mennaj. Gade li gen a ti kreyòl nan mezanmi. Mennaj li ret poze, yo gen kèk tan yo pa pale, kounye a li pa konn si li gen mennaj. Li kòde, tout moun konn nan kont monchè. Tout moun konn nan kont ou papa. Ou pa kab fè sa monchè. Ok, nou prèske nan fen show a. E nimewo a se 22 23 24 25 26 27 28 29 30. N ap rele sou nimewo sa nenpòt kote n ka ye pou n kapab poze e atis la e yon grenn kesyon. E men se 3 fi 3 gason. Sa vle di si 3 fi gentan rele, yon lòt fi p ap ka rele ankò. Men si toutfwa pa gen tout moun sa yo l ap ankò mye. Paske atis la tou pare, si yon moun ou pa legal, pa poze l kesyon. Aksyon grafik, kesyon. Ok, m ap tann apèl yo. A son nèg mayon B, alo? Alo? Yes. Kesyon pa m pou ou, dèfwa lè nèg yo ap pran zoklo nan men fi, cheve yo kòmanse pèdi. Bon, m ta m wè tyas tèt atis la yon kote la, m ta renmen esplike m kòman tyas tèt li la. Tyas la tou esplike. Yo toujou esplike kisa? Kisa l esplike? Sa vle twòp zoklo m pran, twòp zoklo m pran. Twòp zoklo. Bravo. Dezyèm kesyon m pran Universel. Se m te vle atis lan di m sa MC vle di paske dèfwa l di lè l yon videyo nan pwogram li di l pa MC ankò. Mo sa ki MC an, kisa l vle di? Ok, vwala, Mayonbe, klèp, m voye Mayonbe ale. Reponn kesyon an. Jiska prezan, kesyon sa, repons lan vini, m ap vin avè l pou ou, paske menm nèg ki di li pa MC ankò, a vle di m pa konn kisa, a vle di m pa konprann nan ki sans li di la. Li se Mike. Pou nenpòt bagay MC vle di Mike. M konprann, m konprann. Ok, on lòt moun, on lòt moun. Ok, oh, ah, sa se yon Kanadyèn. Alo Kanada. Alo, bonswa. Bonswa Kanada, kòman nou ye? Kesyon m gen pou atis la. M konn tande yo di m atis la gen mennaj kolbè. Etan done se devlopman n ap fè, si l vini nan Zepon la, m panse l ka yon ti kras gen sans devlopman lakay li, etan done m tande l di mennaj li se Tozen l rete. Fò l ta ban m yon ti esplikasyon sou mennaj kolbè a, a mennaj Tozen an. Vwala, mèsi Kanada. Bon bagay. Ok, Kanada. Pou m reponn ou avèk kesyon an, 39 14 69 22. Epi ou mèt prive m, m ap ka reponn ou pi byen. 39 14 69 22. Ok, Pitman. Ay pèleren misye. On dirè mwen gon trapèz ki bare. M pa ka wè kiyès. Rodman, Rodman! Yeah. Sa k pase, sa k pase? An poze atis la. Konbyen mennaj li genyen menm? Konbyen mennaj li genyen? Wi. Se la kesyon. Antre Gran Gwav, Fwoche e Leyogàn. Dakò. Mèsi Rodman. E konbyen mennaj ou genyen? Soti Gran Gwav, tonbe isit, rive Leyogàn. Konbyen mennaj ou genyen? M gen 2 mennaj. 2 mennaj. 2 mennaj, 2 mennaj, tchit, tchit, nap, tchit, nap, tchit, nap, tchit, nap, tchit. Mèsi Rodman. Sa fè 3 moun ki poze kesyon. M pa ka fè sou tou de. Ok. Alò, Jamayik. Alo, bonswa. Bonswa, Jamayiken. Kesyon pa m pou atis la. Wi. Èske li ka di m poukisa l te kite a My Love? Mèsi, mèsi Jamayik. Sa son kesyon buzz. Ok, men. Pou m reponn ou a, m ap reponn li. pa panse l otreman non, 39 14 69 22. Epi, m ap ka reponn ou nan prive. 39 14 69 22. Epi m panse e bò kay My Love ou rete tou. Atis la, atis la, atis la. Mwen pa dakò, non, m pa dakò nan show a pou w vin koze avèk moun yo la. Anpil respè m p ap koze avèk ou. Deja, deja, ou parèt tankou yon nèg ki trè frajil. Bon, enben ok, pa gen pwoblèm. Sa fè 4 kesyon. Breng! Breng! Alon, se wap, bon Rasta fire la. Alon, alon, Rasta.